Lè m di nou m dirije Plèn, depi de Kwadèboukè, depi sou depatman rale moute Malpaz, Tomazo, tout nèt Kwadèboukè. Pase mwen menm m pa gen anfas. Yon sèl anfas ke m genyen, ke yon depòte ki anfas mwen le moman. Si m te gen pwoblèm depòte a te fòs legal, sa pa pwoblèm. Depòte a pa fòs legal, depòte a se bandi parèy Lamò 100 jou. Depòte a son bandi parèy Lamò 100 jou, pa gen pwoblèm. E depòte a gon gwoup gang antre nan vilaj k ap travay pou li. E ki gen lapolis ki kanpe avè l nan vilaj k ap vòlè moto nèg anwo. Mwen m ka di tout nèg sa. Tout sa Lamò 100 jou fè, li fè l a brenn li, li fè l a kran li, li fè l a may li. Mwen m ka di yon nèg sa m fè tout vye zak. M vòlè machin, m fè tout bagay. Men mwen m pa fon ta de dil. Depòte ap pede fè sòlda l pran moto nèg anwo. M desann sou depòte a m al ba yon leson. Depòte a afwonte nou. M dezapwouve depòte a, m pran machin depòte a. Depòte a mete a Jerry Moa. Mwen menm bif Jerry Moa se pa yon bif ke m te konnen paske lè a m potko bandi. Se yon bif depi ansyente. Depi lè geto a te Texas kounya li vini 400 mawozo. Koute tande. Anben depòte a met a Jerry Moa. Pandan depòte a fè replik li, y al tire sou chofè moto estasyon lakay mwen yo. Mwen menm Lamò 100 jou m wè sa e veksan m al desann nan bouda depòte a. Misye rele Kal Henry. Mwen menm. M pa may, m pa annafa depòte. Pandan m al dèyè depòte a, depòte a fiziye yon sòlda m. M antere sòlda m, m pa annafa pèp depòte, m pa annafa depòte. Nèg yo fistre. Pandan nèg yo konn kiyès m ye, m se yon brakiya, m pa pè frapè. Nèg yo chwazi, yo pran chèf, vin avè yo, lapolis. Mwen m ka di e pa lapolis, se gwoup gang. Pase gang menm jan avè m. Nèg yo pran gwoup gang antre nan zòn nan. Gen yon ougan k ap fè yon rara, nèg yo antre nan zòn nan, yo tire sou rara a. Pandan yo tire sou rara a, yo touye 3 moun nan rara a. Men 3 moun nan gen 2 k pran bal k al mouri lopital. Men gen lòt grenn nan, fanmi n pa gen mwayen kapasite. Se mwen menm ki mete l nan mòg yè eswa pou m antere l. E m gentan antere yon sòlda, sa pa fè m mal, sa pa fè m anyen. Ou wè sa m di w la? Anben yo fistre. Depòte a met ansanm a Jerry Moa, yo vin, yo moute anwo lakay mwen. Lè m ap pale w de anwo lakay mwen, pran depi Douya, Bagòman, Dimiso, vin Bouten, tout Bayè Brenn, tout se lakay mwen. Depi se komin Tomazo. Jerry Moa, e, ay. Jerry Moa bay patnè Famoza. Famoza. Yeah. Eskize, eskize, eskize. Sa e Gaspillage t ap pale. Talè, apre m fin pale. Jerry Moa mete ansanm avèk depòte a, Kal Henry. Yo vin lakay mwen, yo fizye moun. Nèg yo antre anndan kay. Pandan nèg yo antre anndan kay, nèg yo pran tout, nèg yo pran tout lajan. Non, apre yo ka poze m kesyon, m ap reponn. Nèg yo pran tout lajan ki anndan kay yo pou pa gen tras nan sa y ap fè a, yo boule kay yo. Pandan yo fin pran tout lajan ti malere yo te genyen anndan kay la, yo boule kay yo. Lè yo fin boule kay yo, sa pa ase ankò, depi se moto yo jwenn ki kanpe anba galeri mèt li, nan lakou mèt li, yo rale yo, yo met dife ladan yo. Sa pa anyen toujou. Atò bekàn nèg yo boule nan zòn nan, sa pa anyen. E nou pral fè videyo yo, nou pral fè videyo kay ki boule yo, moutre tout popilasyon an. Mwen menm, Lamò 100 jou. E pèp la konnen tout rezo sosyo yo konn sa t Lamò a. M s on bawon plenn. E lè m di nou m s on bawon plenn, nou konnen. E depòte a konnen. Si se avèk bandi parèy Lamò l te vin afwonte Lamò, li pa t ap ka gen jwèt sa nan men l. Li pa t ap ka gen jwèt sa nan men l. Sa k fè l pa t ap ka gen jwèt sa nan men l? Pase l konn sa t Lamò 100 jou a e l konnen sòlda pa m yo e pa ka yon ganm voye pran pran mwen t ba yo pran. E l konn sa t Lamò a pase mwen menm m fè tout. Lè m di w m fè tout, Jerry Moa m ap rive sou ou. Jerry Moa te annafè ansanm ak geto a, bagay sa m pa t konnen l. Le moman m pa t konnen l, lè e depi lè geto a te Texas. Geto a toujou Texas, men yo vin ba l yon non 400 mawozo. Men mwen menm, sou pouvwa pa m lan, yon pèp zòn nan pa ka di l soufri. Yon pèp zòn nan pa ka di, yon pèp zòn nan pa ka di lanmò fè labi. Lè lanmò chita nan baz li anba pyè mango a, li la pou yon malere grangou vin tcheke l. Li la pou yon malere pye atè vin tcheke l. Paske konsa l te ye depi sou moun ki kreye baz la, depi sou moun ki fè 1 nan baz la ki kreye baz li a, m te wè kòman n kanpe, mwen menm m pa vin chwazi divize l. Jan m jwenn moun nan kanpe sou 13, li mache sou 13, li pa pile 14 la, mwen e konsa m kanpe. Anben Jerry Moa mete ansanm ak gwoup gang li, Carl Henry depòte a, nèg lasè, yo vin kraze zòn nan nan men m, mwen menm, mwen pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm e mwen m pa konn gen pwoblèm a moun mwen menm. Yo bon mò, m antere mò m. Pa gen doulè, pa gen pwoblèm. Akoz nèg yo konnen depi vandredi jiska lendi pa gen jounalis, yo konnen m pap ka rele nan radyo. Nèg yo vin nan zòn nan yo fè masak. Lè m pale w de masak, si yon nèg vin nan yon rara e tout moun konn sa t bann, tout moun konn sa t rara e pou moun ki gen volonte. Si w parèt nan yon rara ou simen bal, ou te ka parèt nan yon pwogram k ap fèt nan nenpòt stann ou simen bal. Bravo! Paske lè y ap pale w rara, rara se yon pwogram li ye pou tout moun ki amezi. Nèg yo parèt nan yon rara, yo simen bal. Yo simen bal, 2 moun pran bal, y al mouri lopital. Gon grenn moun ki mouri, twèt li kraze. Nèg yo sasinen n a kout bal. Vyann nan fon bò. Vyann nan fon bò pou mwen, kò a fon bò. Paske si ponyèt la debrate fon bò, m pa gen pwoblèm. M pa fistre, m voye, m voye misye. Paske lè m ale mwen menm, mwen wè fanmi misye e sou yon pòt. Fanmi misye sou yon pòt, y ap vin leve misye. Yo mare misye rèd sou yon pòt. M di non, demare misye mwen. Lè m di misye, demare misye mwen, lè m di konsa a, kankou misye nou mare rèd sou pòt sa, e n ap wè fanmi misye tou lè m, lè m bay, lè m bay videyo a wi. E n ap wè li sou tout rezo sosyo yo. Lè m di, demare misye mwen. Lè yo demare misye mwen, m poze fanmi misye kesyon. M di fanmi misye, kankou misye nou mare rèd sou pòt la, ki fè e pa yon machin mòg ki vin pran n, sa k pase? M yo di lan yon 100 jou, m p ap kache w pitit gason m. Misye sot gon tonton l mouri, m antere misye, yo vin fizye misye sou 5 mwa. M pral a misye la, m poko wè kòb sèkèy la, m pa ta bezwen di w kòb yon galon kleren. M di konsa wi. M di bon w mèt kite misye la, m ap rele yon machin mòg vin pran misye. E m rele yon machin mòg vin pran misye, pase mwen menm m pa gen mòg pa. Pase mwen m poko janm fè moun abi. Moun nan travay pou mwen pou 5, m peye l 5 la. Li travay pou mwen pou 10, m peye l 10 la pou l pa di akòz lanmò 100 jou manyen zam li bandi. Pase mwen menm m fè bandi pa m lan m pa ba moun pwoblèm. M pa gon pèp zòn ki ka di m ba l pwoblèm non. Pase rezon, pase mwen menm, m pa janm tcheke moun aletranje mande 100 dola. M pa janm tcheke moun aletranje mande 200 dola. Pase n ap travay, nou konnen nou gon rèv li dwe reyalize. E jou nou pa kapab la tou n ap kite sa. Enben nèg yo parèt. Nèg yo parèt nan peristil lakay mwen, kote manman m fè. Nan kloti lakay manman m fè, nèg yo simen bal. Nèg yo met dife nan kay lwa. Nèg yo boule tout kay lwa. Pa gen pwoblèm. Sa pa anyen. Pase mwen menm m konnen se fòs legal k ap travay. Lè m imedyatman mwen m ilegal m sipoze chache yon tou m met kò m. Anben, nèg yo parèt lakay gaspiyay. Gaspiyay pa fè kay. Mande gaspiyay konbe kòb yon poto vann li pa konnen. Pase nou menm e nan lari a nou ye. Nou pa gen manman, nou pa gen papa. Gad dèyè machin nou w ap tou wè kabann nou. E sa k fè nou menm nou pa pran timoun ka paran, nou pran lari menm jan avè nou. Kote èvè kote nou kouche t ka kouche la tou frè. Bravo! Nèg yo boule kay manman gaspiyay ak tout bagay ladann. Nèg yo fin boule kay manman gaspiyay ak tout bagay ladann. Sa t pi bèl, nèg yo pran malèt rad gaspiyay. Yo pran tenis gaspiyay. Yo parèt lakay mwen menm la Monsanjou. Mwen menm lakay pa m se nèg ki pè chalè, lakay pa m toujou gen bagay glase. M gen 2 iglou malta lakay mwen me la Gatorade. Malta. Tout kalite bwason. Nèg yo bwè tout yo kite boutèy la atè a. Bon, Ok, antanke chèf lapolis la, m ap pale avè w. Grangou. M ap pale avè w, antanke chèf lapolis la, mwen menm. Grangou long. Mwen menm, si m te gentan konnen n ap vini, m te prepare yon prazon pou nou. Tout t ap mouri. Si m te konnen, si m te gentan konnen nou t ap vin lakay mwen, nou t ap bwè tout bagay mwen, tout bagay lakay mwen yo m te prazonnen. E nou konnen, nou konnen m de men, nou konnen m olay, m similay. Si m te prazonnen tout, nou t ap mouri pou visye. Grangou. Lè w ap imajine w, antanke yon chèf legal, antanke yon chèf lapolis pwoteje, ou vin lakay moun, ou gen dwa de pale. Nèg yo vin nan zòn nan, yo bat kokobe, yo bat moun fou, yo boule kay malerèz, yo touye moun fou. Dayè pandansetan m ap di w sa, w wè malere nèg yo touye a, se yon moun fou l ye. On tèt pa dwat, zonbi l ap pot nan rara. Pandan l ap pote zonbi nan rara, nou pran n nou fizye l. Èske l bon oubyen l pa bon? Anben, kòm pèp la sè, kòm pèp la sè, pèp Belonton, m ka di moun Kalanri yo, moun depòte yo, kòm se nou menm, depòte a di pèp, pèp zòn ni avè l. Kòm se nou menm ki mete, ki ba depòte a fòs, ki ba l kouraj, ki fè li ka afwonte lanmò 100 jou, mwen menm, M pa di byen, m pa di mal. Sèlman mwen menm m pa konnen m annafa depòte a. Si depòte a konnen l annafa lanmò, sa se li menm ki konnen. Se Jerry Moa ki mete depòte a, l ap ba depòte a fouch, l ap ba depòte a sipò. Bon, komisè Kwadèboukè a, m rive sou ou kounye a, pran reskonsablite w. Avanyè, ou voye 2 bakòp pote bal ba depòte a. Etanke depòte a se yon chimè parèy mwen li ye, depòte a gen baz li nan vil la e ka vòlè moto. Bravo! Ou gentan voye 2 bakòp pote bal ba depòte a. E tandiske ou konnen depòte a se vòlè parèy mwen. Sa se yonn. Imedyatman yè oswa, yon moun mouri. M pral met moun nan nan mòg, depòte a gentan resevwa yon apèl, men lanmò 100 jou ap rive sou li, li tèlman konn sa k lanmò a. Nenpòt 13 bakòp gentan al ba depòte a sekirite. Bravo! Etanke depòte a, etanke depòte a se yon vòlè parèy mwen li ye. Mesye, tankou chèf lapolis yo, jèn gason pa jèn chen. Lanmò 100 jou ap pale avè nou, m ap vekse nou nan santiman. Nòmil Ramo. Nòmil Ramo! M ap pale avè w. Nèg sa yo, èske se ou menm ki te ba yo lòd vin ba pèp zòn pa m lan doulè? Paske m kwè, si yon chèf lapolis, mwen menm ki bandi, lè m ap voye sòlda pa m yo, m ba yo yon lòd, yo dwe aplike l. Mwen menm, si m ba sòlda pa m yo yon lòd, yo pa aplike l, lè yo vini, yo gen yon sanksyon pou yo pran. Bravo! M ap dezame yo. M ap dezame yo. Ey, mesye, mwen menm pou byen di w pito nou te wè m peyi a dirije, m t ap konn kisa m t ap fè a peyi a. Paske, lè w imajine w, lè w imajine w, malere grangou, nou pa gen anyen serye nou ka fè nan peyi a. Malere grangou, nou pa gen anyen serye nou ka fè nan peyi a. Lè nou tande geng ap frape, nou tande geng ap frape. Mesye, m pral di nou grenn bagay pou nou konprann. Se nou menm chèf lapolis ak bandi a. Nèg ki kenbe zam yo pa bandi. Lè m di w nèg ki kenbe zam yo pa bandi, mwen menm si se mwen menm ki te prezidan peyi a, e mwen menm ki te o pouvwa, lè m tande yon zòn ap frape, m tande Vilay Dezye, Lasalin, lòt kote ap frape. M t ap konn kijan m t ap kanpe, m t ap konn kijan m t ap sèvi nèg sa yo pou m fè yo antre nan koki yo. Bravo! Malere grangou. Malere grangou se lanmò 100 jou. Pa gen travay. Pa gen travay se lanmò 100 jou. Bravo! Pèp la mal dòmi. Pèp la mal dòmi demen si Dye ve. Pèp la mal dòmi demen si Dye ve l fè yon rèv kiyès li wè t ba l 1000 goud li ki ba l 500 dola lanmò 100 jou. Demen si Dye ve. Pèp la sot Kwadèboukè. Yo sot Lasè, yo sot Bayèbrenn, yo sot Latranblè, yo sot Balan, yo sot kote, yo sot tout peyi a. Fèt ap rive. Answit, souple, menm polisye visye vòlò a tou wi. Fèt ap rive. Vin la, yo ap di w non. Fèt ap rive. Nou pa nan fè a chèf. Fèt ap rive. Pandan fèt ap rive, ou wè tout pèp zòn nan m ap mawon pou yo dèske m poko wè m ka gon 100 000 dola pou m separe ba pèp mwen. Pandan fèt ap rive, pandan fèt ap rive, m ap mawon pèp la dèske mwen m poko ka gon sak diri pou m separe ba yo. E si prezidan an panse konsa? Si prezidan an te panse konsa t ap gen peyi mesye. Si prezidan an te panse konsa t ap gon peyi. Imedyatman prezidan an pa panse konsa, pa gon peyi. Nèg yo lage depòte Kalanri. ansanm ak Jerry Moa ap ba nou doulè, nou menm, nou menm tout moun konnen kiyès ki 400 mawozo a, lè nou pase yon kote latèt souke. Men nou pa pwomèt pèsonn. Nou pa konn pwomèt moun. Anben mesye jounalis yo si nou gon kesyon n ap poze la yon jou, poze l an Ayini tou pran bak. Ki sipò politik ou genyen? Non! M pa gen sipò politik. M fè tout afè m a may mwen. Ok. Bravo! Ou di pako gen 100 000 dola pou bay pèp ou, pou gen manje pou bay pèp ou. Men kote ou jwenn kòb sa yo? Kòman ou fè gen diri sa yo? Anben ok jounalis, kote m jwenn kòb la, kote m jwenn diri sa yo? Pa gen peyi, pa gen pouvra. Nèg sa yo t vin lakay mwen yo bwè malta, kòb sa e vòlè m vòlè m fè l. Kòb sa e vòlè m vòlè m fè l. Si m te gen move kè, si m te gen move kè, m t ap pete fyèl nèg sa yo lakay mwen an, ki bwè malta m yo, ki bwè lèt mwen, ki bwè ekstrè de mal mwen, m jwenn po yo lakay mwen an. Sa se redi m redi, nan lari m pa pè po m, m pa pè kout bal, ansanm a sòlda m yo nou fè l. Men lè nou fè l, men lè nou fè l, gon pwovèb ki di w, lè w friz on moun, ou pran 1 milyon dola sou li, ou pataje l a pòv malere ki pa kapab. Lè sa, lè moun ou pran 1 milyon dola sou li a, lè moun ou pran 1 milyon dola sou li a ba w madichon, ti malere ki sou bato pa kapab yo sèvi la, yo menm y ap priye. Kounye a la ou menm, madichon yo ba ou ap kouvri. Mwen menm mwen pa janm kache di yon moun m se vòlè. Paske peyi a pa ofri anyen. Dayè m pa vòlè non. M se yon gran dilè paske majorite nèg ki vòlè yo nèg ki a vès. Majorite nèg ki vòlè yo nèg ki opouvwa. Lè w ap gade pou wè w ap wè depòte a, w ap wè depòte a, misye te lòt bò, yo depòte l pou vòlè. Yo depòte l pou vòlè, men vin Ayiti, li jwenn a Jerry Moa k ap kore l pou l ap vin bon mò lakay mwen. Pandan l jwenn, li jwenn a Jerry Moa k ap kore l k ap vin bon mò lakay mwen. Sa se pa vòlè k ap vòlè vòlè? Kot depòte arete nan ki zòn li rete? Depòte arete Belonton. Bif pa m lan se Belonton lasè. Depòte arete Belonton y ale moute. Si apre yon ti moman m ap desann sou depòte a la, li gentan gran tèt ni. Sa pa anyen. Lè depòte a gran tèt ni, mwen menm depòte a pa ka sipòte kajou pa m. Pase depòte a konn sa k Texas la. Ou konn tande yo akize Lanmò 100 jou ke machin pral malpas, li pran yo, gen machin prive ki tou pral malpas k ap fè va e vyen, li pran yo rantre nan baz li. Jodi a, konfime pou nou, èske se akizasyon osinon? M pral di w yon grenn bagay. Dèfra tou lakizasyon, dèfra se vrè. Pase mwen m pa konn kache peche m. Pase mwen menm lè m di w, lè m di w m sou bra kiyè, m pa pè vrapè, pa gen sa m fè m pa pale l. Kòfeti zam lan mèt te nan twou zòrèy mwen, kòfeti m te fin pale l, yo blon yo fizye m. Ale n prale. Ale n prale, non pa gen nou youn ki vin pou rete. Ale n prale. Lè y ap di w machin pral malpas, lanmò 100 jou pran n, men kòman l pran n? Si m gen antèn sou ou, ou gen de 300 mil dola sou ou, e imedyatman pou m rive sou ou pou m pran l. E swit? E swit? Èske sa rive dèfwa? Poukisa w oblije pran l? Paske se yon richi. Tande, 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 tande. Dèfwa lè m oblije pran l, se gen m ap fè. An majorite, lè yon nèg aletranje, l ap frape di, yo tande li gon non, l ap frape di, e l ap fè aktyalite. Sa yo fè? Yo ankadre l pou l pa kraze peyi a, e sa k fè peyi Ayiti toujou pwòp, peyi aletranje toujou pwòp. Ou pa wè peyi Ayiti toujou sal? Kankou lè nèg la li menm l ap frape, kankou mwen menm, m se nèg ki gen kè nan men. Si m wè 10 moun parèt nan baz mwen jodi a la, yo di m jou m alonje, depi yè, depi yè chodyè pa moute. Imedyatman si m pa gen yon dola nan pòch mwen, baton m genyen avè l pou m pouse chen. Ou di dèfwa e rimè. Dèfwa, non, dèfwa se rimè. Lè m di w dèfwa se rimè, m pral di w. Imedyatman. Se pandan depòte a li menm, Kal Anri, se pandan depòte a gen gwoup gang li k ap frape, yo konnen se pa 400 mawozo ki fè tout bagay. Se pandan depòte a frape, yo konnen e pa 400 mawozo ki fè. Ok, m pral di w. Imedyatman, m gentan achte 3 moto remèt nan zòn nan. M gentan achte 3 moto remèt nan zòn nan. Ki 3 moto m achte? Se sòlda, se sòlda Kal Anri yo depòte a ki pran moto yo antre nan vilaj. Pandan yo pran moto a antre nan vilaj la, lè ti pèp zòn nan vini, l ap plenyen pou mwen. Imedyatman, fò m ka ba l 12, 13, 14, 15 mil dola pou l achte yon moto. Dènye minis jistis la, Luc Mandelli te nan konferans li te di li te arete w. Èske se yon lòt moun yo te arete w oswa? Non, m pral di w yon bagay. Nou la wi! M pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. di nou yon bagay. Mesye, m pral di nou. Koute tande. Ou wè mwen menm se Lanmò 100 jou. Mwen menm se yon jou m alonje e m se yon bawon plèn. M se yon poto mitan k kanpe rèd. Epi mwen menm men jou m alonje sa dèyè m ki se gaspiyay no limit. Alyas Gaspiyay pa pè chay. M pral di w. Kijan w di l? Lickman Delille? Lickman Delille? Defwa l konn vin al wè Lanmò 100 jou l pa ka pran l. E vole l vole. M pral di w. Lickman Delille konn kiyès ki Lanmò 100 jou. Pandan w tou wè m nan plèn nan. Ou wè ou m pa konn si m pa konn si w wè ki valè rak nou pase pou nou vin la non. Isi a la rele 10 000 so. Anvan w antre la w ap pran 10 000 so. Ou wè pou w pa ou wè ou wè pou ou wè pou w pa pran 10 000 so sa, ou wè pou w pa pran 10 000 so sa, fò nou al yo, nou konnen w ap antre. Men depi nou pa konnen w ap antre, imedyatman w ap antre la san lòd, ou dwe pran 10 000 so pou tout djòl ou kraze nèt, an prensip. Èske sa rive dèfwa polisye yo konn vin chita ansanm avè nou pou enga wi? Non. Tande, mwen menm, mesye, bon m poze nou yon senp kesyon. Ok. M pa di otorite konn vin chita avè m. Sa son, sa son yon kesyon nou poze m, m pap ka ba nou kras. Eskize, m pap ka ba nou kras anyen enfòmasyon sou li. M pral di w. Se game m ap fè. Se game m ap fè. Pandan m ap fè game, san yon bout chèf nan palè, game mwen an pa ka mache byen. Si yon bout nèg a vès, game mwen an pa ka mache byen. Si yon grenn dyaspora lòt bò, game mwen an pa ka mache byen. Si m al dezapwouve dyaspora, pandansetan, dcpj mèt pran m, li pa ka mande m kiyès pou kiyès m ap travay non. Bon nèg la wè zam mwen nan men m. Le moman zam nèg la wè zam mwen nan men m, m ap travay. Non man, ou dèyè la mò 100 jou men la mò 100 jou epi pran m. Alèz. Ok, m pral di w. On minit, on minit, on minit. Men kote ou jwenn minisyon? Kote m jwenn minisyon, m pral di w cheri. Mwen menm minisyon pa m pa gen nèg ki ka konn kote m pase m jwenn li. M pral di w. Mwen menm m se yon nèg ki gran may. E mwen menm m ka di sa. Ou wè, ou wè materyèl m ap itilize nan baz mwen an. Se pa tout chèf ki ka jwenn minisyon pou li. Bravo! Eskize, eskize. Answit, answit. Ou wè? Pandansetan m di w, se pa tout nèg ki ka jwenn minisyon pou li. Mwen menm, mwen menm mesye m ka di yon nèg sa, yon nèg ou ka bandi tou, Nèvèl Lamò 100 jou l ap trè ra. Apre Texas Sous Mafya. Ou wè, apre, ou wè, apre yon nèg, ou wè, apre yon nèg ki te pase Texas, ki ka gen Nèvèl Lamò 100 jou. Anwetan, gran chèf ki te fòm, ki te fonde Texas la, li ra pou twouve yon nèg ou pa timoun zòn, prensip geto isi a la ou pap ka gen, m pral di w byen. Ou wè lè w ap fè game, mesye m ka di nou sa byen. Ou wè game, game rete game. Lè m di w game rete game. Gen nèg ki pa konn sa t game. Lè w mafya, w ap fè game, e pa pou di w ou denyè ran imoral non. Pa gen. Bon se ou menm k ap fè byen nan sosyete a, lapolis pa itil anyen vre. Lapolis la pote non. Pwoteje, manti. Pou mwen la pou l kraze brize. Ok. Wi. Pou n fini. Yeah. Ki dènye mo ou gen pou di? Ok, ki dènye mo m gen pou m di? Sitou avèk Mora epi. Ok. Answit, nou gen sou sa pou mwen li. Non, eskize, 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 eskize. Non, mwen, m pa pale anpil. Jis, so m bege pa pale anpil. Talè, talè, talè. N ap pran, n ap ba nou 5 minit sèlman, n ap pran. Non, non, eskize. Talè. Kesyon mwen li. Ou mèt ba misye pale. Non. Avanse, avanse, avanse. Jodi a la, desanm nan la m alèz ekonomi a. M alèz.